Bonswa mes amours, kòman nou ye? Jan nou kapab wè an, jodi a se Sarah. Jeline pa la, Alex pa la. Kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon anpil pwodui pou nou. Pwodui sa yo kote yo soti? Yo soti nan Nana Beauty Love. Se yon website. Li te kontakte m pou mwen fè pwomosyon pou li, enben jodi a m vin ansanm avè l. Li soti yè, m resevwa pakej lan, m di ban m fè videyo a pou m kapab montre nou jan pwodui yo bon e efikas. Pwodui sa a, li fèt a baz lalwa. Nou kapab wè li. Kisa pwodui sa ye? Pwodui sa li bon pou netwaye, pou clean vizaj nou. Nou kapab wè se kounya m dekachte l. Pou clean vizaj ou anvan ou fè mekòp. Nou wè kijan li soti nan pou clean vizaj ou anvan ou fè mekòp. Li vrèman ede vizaj lan kòmsi pò vizaj ou respire avan menm ou mete pwodui yo. Li kenbe vizaj lan clean e bèl. Dezyèm bagay ke mwen pote pou nou, ki se yon twous. Twous lan, li pa gwo, li piti. Se li menm ki pèmèt ou pote tout ti bagay ke ou ta renmen. Si w ap prale an vwayaj, si w ap deplase yon kote kèlkonk, ou pa ta renmen pote tout bagay, tout sa ki nesesè ou kapab foure l ladan l. Se yon twous li ye. Li soti sou website lan toujou. E tout pwodui m ap pral ofri nou la, tout soti yon sèl kote. E lè mwen fini, m ap mete nimewo telefòn kote nou kapab kontakte l. E m ap lage website lan pou nou anba l, pou nou kapab kontakte l. E nou p ap regrèt. Dezyèm pwodui. Pwodui sa a, moun ki ansent yo. E moun ki fin fè pitit yo kapab use li. Li bon pou mak pitit. Jan m di nou an, m p ap di anyen an anglè paske gen anpil fanatik ki pa kontan e m ka konprann sa, se pa tout moun ki konprann li. N a eskize m pou sa. Ya, m ap ouvri pwodui an pou nou ansanm avè m di nou an, yè m resevwa l, nou wè. Se avè nou m ap kachte tout. M ap mete tout fatra yo anndan sa, paske si m kite yo atè, m antrave a Jelly. Ok, m ap dekachte. Li vrèman bon. Li bon pou moun ki gen mak pitit. Moun ki ansent yo kapab toujou kontakte Nana. L ap ede nou ansanm avè l. Ok, m pral ouvè l ansanm avè nou. E gen moun k pral di m, pral poze m kesyon, Sara, ou te montre m yon krèm deja, poukisa ou ofri nou sa tou? Enben, krèm pa m nan, jan m di nou, chak moun gen po diferan. Sa m itilize pou mwen, jan m te montre nou an, li kapab bon pou mwen, epi ou menm ou itilize sa, li bon pou ou. Sa pral depan de po, chak moun gen po diferan. Enben, mwen pral ouvè sa a pou mwen montre nou krèm nan. Men ni. Nou kapab wè foto fi fanm ansent lan sou li. Nou kapab wè li. Fanm ansent lan sou li pou nou itilize. Kisa? Kòman ou aplike l? Lè w fin benyen, ou just pase li sou mak li. Gen moun ki gen mak pitit yo bò vant, tankou mwen, mwen genyen bò vant mwen, mwen genyen nan kwis mwen, mwen genyen tou nan bò dèyè m. Chak moun genyen l nan diferan pati, gen moun genyen sou tete, mwen m pa genyen sou tete. Se 3 pati sa yo m genyen. M pa vrèman, yo pa vrèman ekstravagan, fò w fen pou w wè sa k nan chanm mwen yo avèk lam yo. But ou aplike l sou li. Mwen menm jan di nou m pral kòmanse aplike l pou l kapab fin retire pa m yo. Li vrèman bon, moun ki ansent yo pa bliye kontakte Nana, w ap jwenn li. Sa se youn nan pwodui yo. Lòt pwodui ke mwen vle montre nou jodi an, nou pa konn ni chinwa. But mwen, mwen konn sa remèd sa ka fè. Ann pran egzanp moun ki renmen mete soulye, gason ki renmen mete soulye a, e tenis a chosèt yo pa janm bay pye yo, pye yo pran lè, ki renmen gen egzema, moun ki gen, ki konn boule tou, moun ki renmen boule. Tankou mwen menm, mwen renmen boule nan fè manje. Mari m nan toujou ap kouri dèyè m, w ap tankou moun ki pa konn fè manje, paske w renmen boule tèt ou, pa fòt mwen. Ok, moun ki gen egzema nan pye, pye chofe, kòmsi pye w toujou, kòmsi gen bagay blanch ladan l, fant zòtèy ou, ba pwodui sa vrèman bon. Moun ki boule tou, ou pase l, ou aplike l sou li, li vrèman bon. Pwodui sa, men ni, w jwenn li sou Nana, Nana ki vann tout sa yo. Pa ezite kontakte Nana pou sa. Egzema, ok, boule, li bon pou li. E lòt pwodui ke mwen pote pou nou, sa sa ye. Nou kapab wè li, li pa gen non sou li, li genyen but li make decoration, se bagay pou fè dekorasyon zong li ye. Dekoratè zong, men ni, w Ou just, li se plizyè ti katon. Ou just retire sa, epi ou aplike li sou zong nan. Tankou, pa egzanp, zong sa, ou wè jan Cutex lan klè sou li, ou kapab aplike l, l ap fè l vrèman bèl. Se dekorasyon pou zong yo ye. Tout sa n ap jwenn yo sou website lan. Ok guys, ba l love la pou mwen. Paske Ayisyen se youn ede lòt. Mwen menm, m pa nan chen manje chen an. Se youn ede lòt. Si w ap fè pwogrè, se toutafè nòmal pou m ede w avanse. Ok? E sa li menm se yon plim zye. Gen anpil moun ki pa renmen aplike plim zye, gen anpil moun ki renmen l tou. Mwen oparavan m pa t renmen l. Kounye a sa mwen menm mwen fè, se pa paske mwen renmen l non, but m vle fè yon eksplwa ladan l. M vle kòmsi pou at least m gen yon ide de li. Ok, si m rive yon kote, oubyen si m pral yon kote kèlkonk, m di bon m kapab fè yon ti makiyaj pou tèt pa m, m pa bezwen al nan mall oubyen lòt kote pou m fè l. Plim zye an, ou ka aplike li. Men ni moun ki pa renmen gwo gwo plim zye ekstravagan paske yo gen diferan size. Sa li menm, li diferan, li piti. Li vrèman parèt minim. Ou kapab aplike moun ki pa renmen gwo yo. Tout sa yo se sou Beauty, Nana Beauty n ap jwenn li. E li menm, moun ki pa renmen aplike plim zye yo, ou bezwen plim zye w lonje, ou kapab toujou use pwodui sa. Pwodui sa, ki sa li ye? Se yon sewòm, hold on, m ap pran. M ap ouvè l pou nou. Se yon sewòm. Kote ou kapab aplike li nan plim zye w. Li ede plim zye an avanse. Kòmsi pouse. Paske jan m di nou an m ap goumen avè l. Se kounya m ap ouvè yo ansanm avè l. Men se yon sewòm li ye. Ou aplike li nan plim zye w. Ou wè jan ti pwent lan fèt. Jis pou pase nan plim zye w. Men fò w aplike l devan yon miwa pou w kapab wè nan ki limit w ap aplike l pou pa foure li nan je w. E lòt pwodui m pote pou nou. Pwodui sa, li bon pou moun k ap pèdi cheve. E pa, m di nou deja, se pa pa anba non, se pa anlè. Anlè, nan tèt ou. Mari m nan te gen pwoblèm sa. Ok, m pral ouvè l ansanm avè nou. Pou nou kapab wè jan li prezante. Foure tout ti sa, tout ti papye anndan. Depi w gen timoun ou pa lage nenpòt bagay atè, tout bagay nan bouch. Ok, men pwodui an. Pwodui an nou kapab wè jan li ekri. Paske li ekri an anglè, but li akselere kòmsi li ede cheve an pouse, m just di li an kreyòl. Men li se an anglè li ye. Nou kapab wè nan pwodui an. Ok. Men li, men ti bidon an, men kòman li prezante. Epi ou ouvè li. Wè, li vrèman, kòmsi m ta di w, li vrèman safe paske li bouche tout kote. Ou aplike li nan cheve an. Ok, tout sa se nan Nana n ap jwenn li. M ap lage nimewo telefòn li pou nou. Se yon jèn ayisyen k ap fè pwogrè. Li ta renmen avanse. E pa sipriz, yon savon ke mwen te konn itilize lè m te ansent Jayline e lè mwen menm fin fè Jayline. M pa konnen si m ap jwenn yon foto kote m te kapab montre nou. Nou kapab wè lestomak mwen jan li clean, nòmal. Nou kapab wè epol mwen tou jan li clean, e bò vizaj mwen. Ou wè 3 pati sa m montre nou yo, se pati mwen menm pou tèt pa m, m pa t ka gade vizaj mwen nan miwa paske tèlman m te gen gwo bouton, te fè gwo mak, lestomak mwen nan m pa t ka mete bagay dekòlte, se toujou mayo Alex m te konn mete, mayo mari m nan m te konn mete pou m te kapab bouche yo paske yo te vrèman lèd sou po m. Ebyen gras a savon sa ke mari m nan te fè rechèch e mwen menm mwen te montre l men kisa moun yo di, li te òdè l pou mwen. Ebyen men li ti dam nan vann li. Li vrèman efikas sa m pap ban nou manti. Li vrèman bon. Se avè l mwen itilize. Se m montre nou lestomak mwen e m kapab, m ka chache yon foto. Si m jwenn li m ap poste l pou montre nou avan e aprè kòman mwen ye. Se li menm mwen use. Li rele Sia Soap. Hold on. M pa wè si m pa te ka retire etikèt sa si m te ka montre nou but domaj m pa ka montre. Ok. Men non an nan dèyè l. Nou kapab wè l. Ok guys, li vrèman bon. Se li menm mwen te itilize pandan mwen te ansent Jeline e apre tou, se li m te itilize. Ok, ann fè fas a lòt pwodui yo. Pwodui sa a, se toujou yon plim je. But li menm li vrèman yon ti jan ekstravagan. Ok, Li vrèman bon tou. Ou kapab use li lè w ap fè makeup. E next pwodui, nou genyen an tou 3 fa. Genyen, pou mwen menm, se gloss yo ye. But sa li menm se on fa. Li wouj. M pa bezwen retire li nan package li. M itilize, m retire li anyway. Men, estrikti la pa, estrikti la komik, wi. Men, m mete non an konsa pou nou kapab wè l. Sa e li menm sa. Toujou sou website Nana, n ap jwenn li. Sa se on fa. E de lòt pwodui sa yo, de lòt pwodui sa yo, men se fa sa. Hold on, men. Se fa sa. Ok, men lòt pwodui. Pwodui sa li menm. Pami tout pwodui m sot montre nou la. M pa di e li menm ki pi bon non, men li pa rete sou website Nana. Paske poutèt kisa, m pa konnen se nan peyi moun yo ap viv lan oubyen si se jan de po bouch yo genyen, paske gen moun ki vrèman annuiye avèk po bouch yo lè li sèk, tankou mari m nan gen pwoblèm sa tou. Li menm, li fèt a baz de lalwa. Depi w pase l nan bouch ou, se sa nèt. Li pa rete sou website Nana. M ap lage website lan anba videyo an pou nou, kote nou kapab ale sou website la pou nou achte l pa pil e pa pakèt, paske li vrèman bon. E anvan mwen fin montre nou lòt pwodui yo, te gen yon ti dam ki te kòmante yon bon videyo ke m te lage, li di Sarah, m pa janm wè w pale de lòt pwomosyon yo. Of course, lòt pwomosyon yo la, genyen ladan ki sponsorize m toujou. Ann pran nan Dalia Shop, gen moun ki achte cheve. Pandan m ap pale avè nou la, m mete l an kontak ak yon moun ki mande pou l achte cheve. Li vann vrèman bon cheve, cheve yo vrèman bon. Ok, nou pa egzanp tou, Widoo, avèk pwodui cheve l yo. Widoo, m p ap kache di w, pwodui cheve sa yo vrèman ede m, paske yo vrèman ede cheve yo alonje. Ok, pa bliye ale pran pa nou an sou sit lan. M di nou, pwodui sa fèt a baz lalwa. Se yon gloss li ye, li vrèman bon, pa bliye al pran pa nou. E sa li menm, m pa di li fa. Pou ou l ka fa, men mwen se yon gloss tou. Ok, men li. Non li. Mwen mete non la pou nou. Ok. Sou website li an. Epi, men kòman pwodui an fèt, men kòman l prezante. Nou kapab wè li. Pase li nan bouch la. Ok. E la jen di nou, m pa rele li fa. Paske pou mwen menm, se on gloss li ye. Nou wè li? Li pa fa men. Savè lan, odè lan, li vrèman agreyab. Epi, de lòt pwodui ke m pral montre nou la. Men li. Ki se on jèl. Ou kapab, menm jan w fè akrilik lan, li ede w pou achte zong lan. Ou mete l anndan zong lan, ou plake l, ou foure l anba, avèk anba aparèy pou dry li. Li fè zong nan soti egzakteman menm jan ou menm si w t ale nan yon salon. Ok? Se yo menm sa. Ou kapab toujou pase sou website lan, achte pa w la. Epi, de lòt dènye pwodui ke mwen rete pou m fini avè nou. Medam, pa fini nèt non, paske m renmen nou, m toujou bezwen nou. Sa li menm, li se yon, kòmsi m ta di w, wè lè moun nan prale nan sware kèlkonk ou pase sou do zye w, yon briyan li ye. Ya. Ou just pase li. M mete sou do men m pou nou, pou m montre nou kòman li ye. Wè. Mete sou do zye an, fè zye an klere pou parèt, pou vizaj la parèt. Sa, se youn pami tout istansil ke w ap bezwen, tout akseswa w ap bezwen pou fè makeup. Sa se yon full cover li ye. Kisa full, kòman w itilize l? Tankou pa egzanp gen moun, ou kapab wè gen seri de moun nan lari an, w ap wè la yo anba la yo nwa, gen ti tak te nwa nan figi yo, oubyen gen seri de mak ke yo pa twò renmen. Enben pwodui sa lè w achte li, se li menm ki ede w kouvri yo avan menm ou fè lòt nesesè yo. Ok? M pase men m ladan l, m montre nou. Wè? Si Si w gen yon mak nwa, si m te gen yon mak nwa ki kote kèlkonk, m te ka montre nou kòman l kouvri l. Bon, m pa gen mak nwa, mezanmi. Ok? Tout pwodui sa yo, jan m di nou an, nou kapab bwè. Voye je nou atè a pou wè. Tout pwodui sa yo. Telefòn nan pa ladan. Tout pwodui sa yo. N ap jwenn tout nan Nana Beauty Love. N ap jwenn yo sou website lan. Pa bliye, mes amours, al ba l love la pou mwen. Se yon Ayisyèn k ap fè efò. Se yon jèn fi menm jan avèk tout fi, ok, k ap fè efò. Pa bliye ba li love la pou mwen. E epi di ke se Sarah ki voye nou. Paske mwen menm, m toujou gen sa lakay mwen. Se youn ede lòt. M pa ka wè sa ap fè sa, mwen menm m vle fè l tou, non. Sa se move lide. Se ede l avanse, fè l vann pwodui yo. E jan m di nou an, pwodui sa li vrèman bon moun ki ansent yo, ki bezwen retire mak pitit yo, nou kapab use li. Li vrèman efikas. Itilize l ni savon an tou. M te itilize l pandan m te ansent Jeline e apre tou. Li pa fè m anyen, li pa fè okenn efè segondè, anyen, anyen, anyen. Men pitit mwen an la, bèl e byen. Nou kapab bwè li. E mwen menm di nou, mwen menm m pa ka ban nou move konsèy ki kapab tounen mal pou pitit mwen oubyen pou mwen demen. M pa vle l. Mes amours, pa bliye jan m di nou an, m ap mete link lan anba a, anba videyo a pou nou al kontakte l. Li gen nimewo telefòn li tou. E ban mwen nan telefòn mwen an, si m te kapab tou di nou nimewo telefòn li. Nimewo telefòn li, se 475 223 06 75. 475 223 06 75, n ap jwenn nanabeautylove.com, se li menm ki website lan. Se la n ap jwenn li, nou kapab antre sou website lan pou nou ale vizite tout pwodui ke li genyen sou website lan. E pa bliye tou al ba Dalia Shop love lan pou mwen tou ki ka vann cheve. E pa bliye al pase ba Widoo love lan avèk pwodui cheve l yo. Mwen renmen nou anpil guys, abòne a paj lan, rete branche, jan m di nou an, m pwomèt nou yon live ke m ap vini pou m mete minit pou kèlke moun k ap viv an Ayiti. Sa se donasyon pa m ke m ap fè avèk moun Ayiti yo. Mwen renmen nou anpil, rete safe, love you.